Yeah, yeah. Instagram, Snapchat, YouTube. Lajan, m toujou briyan lò m pa rete sou ajan. Polisye big up, m ap mache avè n nou di m pa t sou ajan. M toujou pale verite k antre nan tèt ou. Lè m sou ti betiz bouch mwen chape l di w kolangyèt ou. M met jwèt nan rap la, ou sezi pou sa. Nou ap di m egri m pral fè nou tout ka emigri pou sa. Sa se John Lee, li gon jan l ye, se nèg ki an janvye, l toujou klere nan mwa janvye. Sa se Yabi, se pa Mabi, yon nèg ki pa ka bwè l, w ap wè nan gòj ou l ap fè w abi. Sa se yon nèg ki bay tèt li non Ti Bobi. Dèfwa l sonnen nan kas ou nan zòrèy w ap di l Kobi. Dèfwa l ba w ti chans mechanste kou w ka di l Tobi. Men podyab dèfwa l tankou ti H Taliban l stil Kobi. Sa se prezidan, li pa lòt non. Yeah, e nan bazar nan l pa gen lòt non. M ba w respè, m konn jan w konn kotye, podyab m ap tou big up an grenn prezidan m wi Jean Claudy. Yeah, sa se James, yeah. Epi James, yeah. Nou de, nou se tokay, nou woule Benz, yeah. Nou jere tout galaksi, n konn woule Benz, yeah. On nèg ki panse li ta la, nou ka fè l Benz, yeah. Rele chen yo, nan men m pa gen zo yo. Nan bòlèt la l tire m fon solo. E pa jamè jodi fòk la son koyo. M ap big up kòmandan paske l akonpaye m se solo. Ban m ret sou li, paske mwen m gen 10 000 lèt. Nèg yo di m pa moute cheval, yo plis wè m sou ti milèt. M pap janm ka rele kado paske m pa nan ti linèt. Ou bay Ayiti respè paske w menm fè l nan ti linèt. On nèg ki pa vle m pale mal avanse m pa met kòd nan do w. Sorry m bliye non w men m konnen w ap jere grad ka mande w. Kòman? Eonèl, ou pa wè l? Leonèl se pa yon bòz ki fèt, sa son kanèl. M pase, kite trè sa, sa son timoun. Nèg ki pale w mal nan lekòl ou, sa son soumoun, pa sou youn. Pou kote nan egzamen pou ba l nòt. Jan w ye a, nenpòt ti fanm ki vyèj vin la w ap ba l kòb. Ou menm ou son vagabon. M konnen w wè vibe la bon. W ap toujou di fanm pale w mal e ti nèg sa l pa ka bon. Klere kon sa k ta bon. E sa k t ap di m yo sa k ta bon. Ou pi nwa pase m paske m ap di w san plak kon sak chabon. E pa ti poz non. Yo pa en koz non. Mayo misye a fonse sou li, e pa ti woz non. Sa m ap fè a se freestyle, pa pou Milan AC. Si m te konn non ekip, m te ka di l sa son Milan AC. M pa konn non ekip la, m pase pou piti. Nèg yo di yo granmoun e podyab m pase kou piti. Yeah, pa gen rapè m pran nego m pa tou pizi. M ap pase pou OK Michelet, kidonk m ap pase pou Didi. Yeah, si m bliye non, ou ka site l? Ou fè l nan geto, tout nan site, sa piti malè, nan street fè malè, fè malè, al Chili, malgre yo di w fè palè, yeah. E pa baz non, e pa vaj non, figi w plen bouton ladann, kesyon frè, e pa graj non, m pase menn, men misye ap souri menn, rele m chat nwa paske depi m parèt m souri menn. Rezo a n aksepte l, m p ap pa fòkè, baz mwen chaje bèl gang epi l gon pil rasta k fòkè, Al squad nèg ki swag la ak tout rasta fòkè. M ap pi bon pou nèg, nou ou la ou p ap pa fòkè. Ou mèt kwè m pa konn non, m ap ba w on bagay kanmenm. Fanm ki pa vle fè l avè w la, l ap ba w on babay kanmenm. Yeah, nèg k ap pale w mal la s on grapyay kanmenm. H di m pa gen kòb, men l gon grapday nan men l. Epi fò n di yo sa, fò n di yo sa. M sot fè sa jis pou moun ki di m pa konn freestyle yo, ou pa konprann? M di yo di m ekri, ekri. Men si, menm si m ta ap ekri, nou pa t ap wè m kapte vit. Hein? Menm si m ta ekri. Ban m dekri tèt mwen pito, pandan n ap di m ekri. On sèl pitit manman m genyen, l pa gen de, ou konprann? Ban m ba w. Yo, FATT le sage. Fèt non mwa an 90, pi gwo rèv mwen se travay nan wout pou m gen 80 bis. M te toujou di nivo m ogmante l pa pou lòt yo. Nèg yo di m ke m pa pran fanm yo paske m pa konn kilòt yo. M toujou pale tout verite, anfas mwen tout vle lite. Rap la te amè m annik fè l dous kounya tout vle like. Yeah, m ap redi l ankò m ap ba li ban, m fè freestyle sa pou n pwouve n pa vin reponn a Chaliban. Kote m jwenn ak madivin lakay mwen nego pou m pè fè cho. Li mèg anpil, èske n pa wè l sanble yon fè sèso? M di l kèk mo pou m ka pwouve l pa yon pwa pou mwen. Nan stidyo l antre m pase pou king koz pa yon vwa pou mwen. Avoka nan zòn nan, rapid jere twòn nan. M fin manje pòm nan nan tèt mwen tou mete kòn nan. Bagay m ap di yo dwat antre nan tèt ou l pran l pou jwèt. Sa m ap fè w la l gentan kawo 10 men m ou pran l pou yon dwèt. Sa se la m kite l pou m tripotay la. Nèg yo di m kout men m p ap janm klere kou tripotay la. Tout rezo yo wè l sou Entavwa m. M ap toujou big up tout nèg k ap swiv mesaj sou Instagram. M fè rezon m pou tò. M fè rezon m pou mò. Lè m fè rezon 87 dèlfwa m al jwenn rezon m sou tò. Volim nan moute, tripotay mande pou bese l. Nèg la vin fè operasyon, mwen menm mande pou blese l. Chire tout tèt li, moutre l pa nan jwèt. Wi m s on bèt, wi. H la ap pale epi l konn mèt li. FAT Telesaj, m ap moutre w nan liv w ap fè a fò w pa pete lepaj. E freestyle pou fè, e pa antre nan vi prive moun. Ou p ap konprann, nou te gen hip hop m vin prive nou l. M vin pwouve nou, nou pa t janm rap pou n te fè moun kontan. E la se mwen k fè freestyle number one ki fè moun konprann. Li te mouri, frè m, m resisite l. Fòk Bondye ta tou tiye m sinon a jou m resisite l. M ap toujou di sa. Tande mo yo, je yo pati nego. Antanke ti chen, m fin ba w manje m fò w pati nego. Yo, gade, e, lè w wè misye, gade, chache yon kouwòn oubyen pran kouwòn Jezi l mèt te pikan men mete l nan tèt li. Nou oblije demen, demen nou oblije al nan baz Solino. E n ap kòmanse, nou kòmanse avèk Fat jodi a la, demen se sur ke nou ap nan baz Team Kolabo. Nou pral nan baz Team Kolabo demen, epi dimanch, samdi WhatsApp Sky pou freestyle la, epi dimanch maten. N ap tann tout nèg ki konn freestyle kay Tripotay la, sa rele ti randevou freestyle chak dimanch maten. Yo, bagay move, bagay move. Yeah, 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 Tripotay, baz Zion. H Taliban ap met nan mòf li la, tande. Sa se sa. Wi, wi. Yeah. Rèd amò. Konsa m ye lè m fache. Pa pran m menm. Yo, sa e tout nèg Team Vision. Tripotay, sa e nèg Team Vision k nan tan la. Yeah, Team Vision. Wi. PDG Lòs e nèg ki gen plis kòb nan bòlèt nan Pòtoprens la. Aprè ok Michelin, ok Nènè. One love, one love. Yeah. Yeah, yeah. Kiyès, kiyès? Wepa! Randevou a klase li pa lòt kote. 100% bèl gason gade m byen li pa lòt kote. Yeah, kay tripotay chak vandredi. Depi l fè 9 è vin avanse randevou midi. Yeah, nego kote l pa kache. Kote m montre w ke te bat kach yo. Pral montre w, lè chat pa la rat kay cho. Ou bezwen konn kote gen bèl freestyle nan WhatsApp Sky. Chak dimanch frè pou ateri. W ap jwenn tripotay ak key ou. Ou pa mango y ap keyi w. Depi w pa la yo ap peri w. Yeah, vin nan freestyle la chaje bakteri. Vin a Samsung Galaxy iPhone souple vin a Blackberry. Eh, nego, nou pap nan kriye. Bèl freestyle k ap gen, nenpòt telefòn pap pa filme. Chak dimanch 9 è pou midi, se vini pou vini, w ap fin li pou pini, depi w vin la ou fin rap ou fini frè. Ou tou fè hit tout peyi a frè tou konnen w. W ap wè medam yo menm si w ta marye yo, w tou konnen. Mwen menm ak Fat fè sa, nou wè gen babay. Freestyle move ki la, so nou wè gen bagay. Eh, pwoche, vin gade nèg ki fò. Eh, anfas mwen rezon, vin gade nèg N ap chaje yon pakèt limena nan baz tripotay, ap gen back squad, ap gen rasta fòkè tripotay, ap gen art squad. Ou pa pa di m pa la, so pa di m fon sinyal, ni pa di m fon sinyal anfas ou si w pa pa di m fon sinyal. Rele m dife, l pa t ka bouyi, m pare m fè l kuit. Depi w pase nan baz tripotay, kwè m tou fè hit. Yeah, nego kwè m rezoud koko yo. Kounya m pral montre w m kraze tout kò m raze koko yo. Eh, nego, nego m kase koko yo. M ap di nou al follow tripotay pa m sou rezo sosyo yo. Sou rezo sosyo yo, ki gen tout sosyo yo, nan geto a k akonpanye l pou fè hip hop soso yo. Y ap toujou di sa, nou pa gen sans woyo, nou rele n desanm, men timoun n ap jwe, nou ka gon sans yoyo. Yeah, koupe tout fanm, nou pa gen sans koyo. Nou gen ti vidal, tenis lakay nou pa gen sans koyo. Eh, nego, chaje san gwo mo. M parèt m di l on bann pawòl, nego 58 san gwo mo. Hey, nou tankou n se lanmè, nèg nou chaje pwason. Nou chaje bòs ki ap krepit, kidonk nou chaje mason. Nou chaje bèl mizik lakay nou epi n chaje pasyon. Nou gen bèl bo, answit nego nou chaje bwason. Chaje orijinal, e nou gen mesken tou. Santi n chaje pasyon, pa bliye di nou chaje reken tou. Eh, nego kwè m, nego pil sou do m. Pase anlè lanmè m koupe w paske m gen si sou do m. Nèg la pran plezi l mache san kalson, se fou l fou. Depi w jwenn reken aprè w fin di pwason, se fou fou. Nan lanmè w antre w ap naje, pa bliye asbèg la. Nèg la rele H, m ap tou salye l, m p ap bliye avèg la. Ah, li gen ble drapo Ayiti, ba l wouj. Ou oubliye, ou pran rat la, nego oubliye tou chat ou ye. Nego kwè m, nego l pa t la. Gade nan lanmè, nan dlo dous kwè m w ap kwaze krab la. Nan krab la, ou mèt kwè m frè m pa gen map la. E paske l nan lanmè, ou p ap vin manje pa en krab la. Fraz sa e tonbe nan tèt ou flow yo dirèk, e pa vre? M p ap fè yon diskou, m toujou parèt endirèk, e pa vre? Yo, gon bann nèg ki pè vin la k panse la gen ti danje, ou pale de manje, nèg ap sot lòt kote pou vin manje. Oh. Nego m kraze l, nego m plis vizye, m big up tout lòt freestylè lwen yo, on bann ti visye. Kenny 10 pa janm fè twa, li pa nèg kolabo yo. De ki ti visye w ap pale, li pa nèg kolabo yo. Yo, n ap di tout moun mèsi, n ap di baz la, e baz la mèsi ki resevwa nou la. Randevou a se samdi pou freestyle sou WhatsApp Sky Show, epi dimanch maten 9 è, tout jèn k ap fè freestyle vin kay Tripotay. N ap big up PG, e PDG Pati Konsia, Tripotay, Rasta, Art Squad, so tout nèg ki la nèt, Fat Le Sage, epi L1 ki te la avè n, epi demen si Dye ve, n ap nan baz Team Kolabo. Yeah, yeah. E ban m di nou sa, so, m t ap santi m nwi pou m pa di l anvan m ale paske m just anvi di l. PG, bon bagay. Ou kore jèn, w ap jere ba yo. De menm pou Rasta Fòkè, Art Squad, bon bagay. Men Patrick Consiac, papa jenès la. Ou wè m avè w, m konnen w, m rekonèt tout sa w fè pou jèn parèy mwen. Sa ka rive, se pa mwen w te lonje men bay, men m benefisye paske yo pale de jèn kounye a gras a ou menm. Anpil respè pou sa. Salitasyon sa espesyal. Epi branche Fat toujou gen bagay. N al lekòl, tande jan n pale. E pa plede ranse dèyè mikwo pran do moun pou pale. Pa fè sa ankò. Respekte fwaye yon moun. Respekte chwa yon moun zanmi. Freestyle fèt ak sans. M itilize syans. Si m kite w kouri nan pwogram sa sèke w gon chans. Ou pap janm ka gwosi menm nan do ou pa gen pans. M ap moutre w sa. Nèg yo vin blese w aprè sa pou yo geri w ou pa gen pans. M pa son lòt freestyle rapid. Moutre w m pa titi e sa k fè m fyè pou m ap siye figi m ak mouchwa Ayiti. Yeah, epi gad kot Petro ka rive. Pa janm ranse a granmoun paske w nan vòlè kòb Petro Karibe. M moutre w rap mwen fasil, men l pa klas. M ap toujou di w sa, pa vin griyen lèd ou, m pa glas. Pa vin mande m achte pou pa peye m, m pa bras. Nèg yo di m ou bezwen fre w ap pran gode w, m pa glas. Fat Le Sage. Pa gen lòt non. FATT menm manman w di l pa gen lòt non. E sèl pitit sa anfas tout pa gen dout pou sa. Yeah. Fèt nan mwa out mwen wè pa gen wout pou sa. Sou kou sa, sou tou sa. Nèg ap konte m sou tou sa. Nèg yo di m ke H Taliban yo wè l son chen sou tous la. Sa m ap di yo la. E mwen k pi cho e pi swa. Nèg yo di m ke m parèt Solino k ap fè yon kri swa. M se fis wa. Yeah. Mèt kwè m jere fis wa. On nèg ki pran kout pitit nan bounda w tou jere fis wa. Antanke ti chen, mache nan lari jere pis wa. Sèl grenn djèt sou latè k desann k ap jere pis wa. Fè moral, fè moral la. Ok, pou m pa fè sa fon bal anlè mwen al fè l. M fon bal anlè. Non, pa ka, wi. Tripotay la. Fon bal anlè mwen, mwen fè li. Snapchat, YouTube, Facebook. Bout bagay, bout tonton. Nèg ki pa jwe non nan fè travay jenès la. Gen anpil ki dèyè vòlè l nan men. Sajès m ap big up ou wi. M ap big up ou paske ou fè anpil spot pou tripotay. Sajès nèt ale! On bon papa w ye tou. W ap ede mouvman an konstwi. Kòman l fè? Sajès nèt ale! Keze m voye big up sa pou ou san ipokrizi. Keze m konnen kote w ye an Frans. W ap tande m anpil respè. Yo one love, on bagay konsa, Ax Friday, bout gason. Si se renmen sa toujou nan tripotay. Depi de twa tèt kole konnen se tripotay. Ou pa sou mwayen si w son atis ou pa nan tripotay. Tout moun se tripotay, le mond antye se tripotay. Ou konn Ayisyen renmen sa toujou nan tripotay. Depi de twa tèt kole konnen se tripotay. Ou pa sou mwayen si w son atis ou pa nan tripotay. Tout moun se tripotay, le mond antye se tripotay. Tripotay konsa. Li te ka bay kenbe fil la, e man. Hey, Ti jèn, ou genlè pa gen fren. Oh, m peze m pa jwenn. Rasta moto touye w! Nèg yo sezi lepè! Nèg yo sezi! Woo! Rasta.